Bonswa guys, kòman nou ye? Jan m te pwomèt nou an, mwen te di nou m ap vin avèk videyo operasyon sou paj yo, tankou pou moun ki pibliye videyo k pa pou yo, oswa mete yo reklame, oubyen videyo a pibliye avèk yon son ladan li ki gen dwa dotè. Mwen gen kont sa, se yon kont mwen te konvèti an pwofesyonèl. Se yon kont nòmal li te ye, mwen te mete pwofesyonèl. Epi m pibliye plizyè videyo sou li ki gen sanksyon akoz de mizik ki sou yo. Ebyen, kòm pou fè sa, kisa w ap fè? W ap klike nan foto pwofil ou a. W ap ale nan, ok, tankou mwen, mwen te gentan ap rantre nan lye sa, ok, la li nòmal. Lè w fin rantre nan foto pwofil ou a, se konsa w ap jwenn. Ou prale nan èd e asistans. Lè w fin rive nan èd e asistans, w ap ale nan espas asistans. W ap klike la. Lè w fin rive nan espas asistans, w ap klike nan vos alertes. E kont sa, se pa yon kont ki pran sanksyon pou la premye fwa. Ou wè tout sa yo se sanksyon li te pran depi 2021, 2020 sa. Men sa pa t anpeche ke li te ka monetize. Se erè ki vin pase ankò, son ki anba videyo a, ki koz mwen p ap ka fè nou tande son ki anba videyo a paske m pa pibliye videyo a pou nou tande. Si m al fè nou tande l, l ap al soti nan videyo sa ankò ki ka bay paj m pral pibliye videyo a sou li a sanksyon tou. Ok, kounye a kisa w ap fè? Kounye a w ap antre, w ap wè videyo kote m gen sanksyon yo, w ap wè 1, 2, 3, 4, 5, 6. E gen nan videyo, se menm videyo, menm si w wè yo parèt plizyè fwa. W ap wè gen youn ki se 20 septanm 2023, 31 out 2023, 31 out 2023. W ap wè youn 27 out 2023, 27 out 2023, 27 out 2023. Kounye a mwen, se yon videyo m ap pran, paske se yon videyo m ap fè pou nou. M pa oblije fè l long pou m al fè tout pwosesis pa m nan pou m fè l ak tout videyo yo. M ap pran yon sèl jis pou m fè videyo a, pou m fè demonstrasyon an pou nou, pou nou kapab wè. Kounye a kisa m ap fè, m rantre nan videyo a. Yo di m des modifications ont été apportées à votre vidéo. Au moins une mesure a été appliquée à votre vidéo en raison d'une correspondance des droits d'auteur. Sa vle di yo pran omwen yon mezi alega de videyo m nan paske l gen yon son anba li ki gen dwa dotè. Mwen pa ka play li pou nou tande son an paske videyo sa tou m ap fè a, se pibliye m pral pibliye, mwen pa vle pou son an sòti ladan l. Kounye a m prale nan voir les détails anba a la. Kounye a lè m rive nan voir les détails, yo di m votre vidéo a été modifiée parce qu'elle contient de la musique dont vous n'êtes pas propriétaire. Sa vle di mizik ki videyo a genyen anba l la, mwen pa pwopriyetè, mwen pa pwopriyetè mizik la. Yo di, les mesures suivantes ont été appliquées à votre vidéo car elle contient peut-être 5 minutes et 36 secondes d'audio qui lui appartient. Di, 5 minit, 36 segonn, son ki anba videyo a pa pou mwen. Yo di m une partie de son ki anba videyo m nan a été mise en sourdine, s'appliquer à 50 territoires. Sa vle di nan 50 teritwa yo aplike mezi sa yo nan videyo ke moun pibliye ki gen son sa anba. Kounye a kisa m ap fè? M ap ale nan kontinye. Kounye a, m ap li tout sa yo ankò, m pa bezwen li pou videyo a pa long, m ap ale nan kontinye ankò. Ou menm lè w ap fè wa li yo. Men tout sa yo w ap li ankò. Mwen menm, kòm se yon videyo m ap fè pou nou, m ap kontinye. Kounye a se la m bezwen nou rive. Yo di, que voulez-vous faire? Kisa m vle fè? Yo di, voici les mesures que vous pouvez prendre par rapport aux modifications de votre vidéo. Sa yo se mezi ke m kapab pran pa rapò a videyo m nan. Accepter les modifications. Èske m aksepte, èske m kapab aksepte modifikasyon? Kote m ap rekonèt ke se modifikasyon e tout lòt mezi yo pran de videyo m nan kapab rete aplike. Yo di m deklare un litige, sa vle di m kapab reklam, m kapab fè yon reklam. Ou pa konprann, tankou si son an se pou mwen, m ka ekri Facebook, m di non, son sa pa gen mèt, se son sa se pou mwen, tout sa. Kounye a yo di m kapab siprime videyo a. Mwen menm nan ka pa m nan, mwen menm mwen chwazi siprime videyo a. M ap klike la. Ou menm, si ou gen enterè pou fè lòt de sa anlè yo, w ap fè l. Mwen menm mwen chwazi siprime videyo a. M ap bay kontinye. Ok. Lè m rive la, yo di m supprimer la vidéo. La vidéo sera supprimée de Facebook, y compris partout où elle a été partagée. Yo di m videyo m nan ap siprime sou Facebook e tout kote m te pataje. Ok, m ap klike la. Ok, yo di votre vidéo a été supprimée. Ce problème est résolu et aucune autre mesure n'est requise. Wè, yo tou ban m yon ti kè vè. Yo di m videyo a li siprime e pwoblèm nan rezoud e okenn mezi, yo p ap pran okenn mezi de sa ankò. Kounye a m ap klike sou fermer. La m sòti. Kounye a m pral tounen nan menm espas la pou wè, ou pral wè videyo sa pa la ankò. Mwen menm mwen pral kontinye fè pwosesis la, mwen te jis bezwen fè videyo a pou nou, pou nou te kapab wè, sa vle di m pa oblije fè l pou tout, paske gen nan yo m pral fè reklam, sa vle di m pral fè litij la, jan yo te di nan dezyèm pati a, m pral fè litij. Ou menm, se pou fè litij la, se klike w ap fè. Menm si m pa fè demonstrasyon litij la, men ou gentan wè kòman m fè pwosesis pou siprime a, se menm jan avèk pwosesis litij la. Lè w antre pou pwosesis litij la, se yon espas y ap bay ba w pou ekri sa ou vle ekri a, pou ou vle di Facebook la. E lè w fini, y ap ba w, lè w fin fè tout sa, si w te gen yon kantite videyo, yo ap di w ou pa gen okenn enfraksyon. W ap resevwa yon mesaj ki di w pa gen okenn enfraksyon. Mwen te vle fè videyo a pou nou, malgre mwen m te mande yon 1000 like, e 100 like nan piblikasyon m te fè a, kote m te di m vle pataje videyo a. M pa jwenn 100 like la, men pou m ede nou, malgre m wè gen moun ki ap fè l pou moun, se touche yo ap touche, mwen menm, m ap fè l, m fè videyo a pou nou gade l gratis, paske l ap enpòtan pou nou, m konnen gen anpil nan nou ki nan sanksyon. Si nou te renmen videyo a, pataje, like li. E m gen anpil lòt bagay m ap vin avè, jan m te di nou, m gen yon lòt videyo kote m ap montre nou kòman nou pral mete yon, nou ka mete yon videyo live sou Facebook. Sa vle di yon videyo nou deja fè, nou bezwen fè l monte live, sa vle di nou pa pibliye l dirèk, nou bezwen fè l pase an live. E pa pou nou fè yon live sou Facebook non, monte videyo an live. Ok, si nou te renmen videyo a, pataje, like, kòmante, si nou gen kesyon poze, dakò.